Videyo sa n pral gade la, gen yon gwo leson ladan. Kòm granmoun lontan toujou di w, ou konn sa w genyen, men w pa konn sa w pral jwenn. Jan nou ka ap gade l la, demwazèl sa avèk jennonm nan, jan kè yo kontan, yo tankou de pè pijon. Ebyen, se akoz de erè mennaj tifi a. Tifi sa, li te gen yon mennaj ki te konn ap fè l pase mizè. Misye pa t janm gen tan pou li, misye pa t janm konn ba l afeksyon. A chak fwa l mande misye sòti, misye pa t janm konn aksepte. Misye te toujou chita nan baz ansanm avèk lòt fi, ap byen vire. Men ti dam sa ta pral fè rankont ansanm avèk misye, kote lavi ti dam nan ta pral chanje. Jan nou ka ap gade l nan videyo a la, jan kè de moun yo kontan. Y ap bay ti akolad, y ap fè bizou youn pou lòt, ti men ap pase anba bouch. Ebyen se konsa lè w gen yon moun ou vle konsève l pou trete l. Nou ka ap swiv nan videyo a jan moun yo kontan. Y ap pale bèl ti pawòl, met pwojè ansanm. Jan nou ka wè la, misye ap eksplike tifi a tout bèl bagay li anvi fè pou li. Tout sa l ta renmen fè pou li nan fiti li. E ti dam nan tou, l ap di misye kijan l renmen l, kijan l te nan yon relasyon toksik, kòman lòt nèg la t ap fè l pase mizè. M pral eksplike nou yon pati nan trajedi ti dam nan. Manzè te rankontre avèk lòt nèg la pandan l t ap sot nan yon makèt. Misye te kanpe l anba yon ti seren lapli, li te mande l si l p ap moute. Manzè pa t vle aksepte, men li te reziye l kòm lapli t ap tonbe, li te moute machin nan. Dyalòg te kòmanse ap fèt e manzè te tonbe damou premye mennaj li. Men apre kèlke jou, li t ap rele misye nan telefòn, jan yo te konn ye a, abitid lan pa t janm konsa. Bay misye plizyè apèl, misye pa t janm vle pran telefòn nan. Li te deside al lakay misye kote l te vin kenbe misye ansanm avèk yon lòt fanm. Malgre sa, misye te tire kou sou li e misye te ba l anpil kou, misye te bat li. Apre kèlke jou, fi a te deside ale lopital, li te vin rankontre a misye ki t ap travay nan lopital kote l t ale a. Yo te fè konesans e li te mande manzè ki sa k pase. Tifi a te eksplike l men kijan men kòman. Yo te arive chanje nimewo telefòn, kote chak swa, misye te toujou ap bay tifi a bèl konsèy, ba l kouraj, di lavi pa fini, pou l ka remoute moral li. Sa vin rann yo te vin gen yon fòt relasyon e yo te arive renmen. Jan nou ka wè a la, y ap fè ti jwèt. Ti bizou k ap fèt. Lòt patnè a li menm, aprè anpil tan, kote misye t ap gagote lajan l a lòt fi, li te fè yon refleksyon. Li te vin wè se manzè k bon pou li. Aprè anpil tan l pase anndan lakay li, li te deside pran lari pou l al chache manzè, pou l al chache konn kot manzè ye e pou l al mande manzè padon. Pandan misye ap debake konsa, move chans pou li, li pral wè ti dam nan. Misye wè ti dam nan, kè l sote. Li di, kyèt, m pèdi fanm nan. Pou jan m te renmen fanm sa, pou fanm sa gentan jwenn yon lòt nèg sou mwen, ban m al fè yon jan pou m rekipere fanm nan. Men jan misye ale pou l rekipere fanm nan, li vin raple fanm nan tout mizè, tout soufrans li te fè l pase yo. Olye pou misye ta pale a fanm nan, pou l pale avè l ansanm avèk atansyon, pou l reba l love, pou l mande l padon, li al eseye fè menm aksyon li te konn fè manzè yo avan. E n ap gade lòt patnè a ki di, o, poukisa w ap fè sa, sa w ap fè l la, s on fanm ni yo pa sipoze ap maltrete l konsa. Malgre fanm nan se fanm misye, misye pa deside goumen avèk lòt patnè a. Paske l gentan konnen, goumen a lòt patnè a l pral blaze repitasyon l devan madanm li. E l renmen fanm nan anpil, li pa vle fè lèd. A tout sa, ou wè l ap fòse, l ap di misye, sa w ap fè fi a la? Kisa w ap fè? E misye pa t vle tande larezon, misye se fanm nan l te bezwen. E atout misye ap rale ti dam nan, ti dam nan di non, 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 non. Ti dam nan pa vle. E misye pouse lòt nèg la pou l rale ti dam nan. Li di, mache, ann ale, tounen lakay ou, e mwen k mari w, e mwen k marye avè w. Misye se yon vagabon li ye, pandansetan se li k ap maltrete ti dam nan. Nou ka wè jan ti dam nan t ap eseye sove nan men misye, men misye te itilize tout fòs li. E lòt patnè a te ret atè a, li pa t ka fè anyen, paske avèk ekspresyon vizaj misye te vini an, misye te santi l dezole pou l di, pou jan fanm sa pase mizè, pou misye repran fanm nan ankò, misye santi fanm nan pral pase menm mizè yo ankò. Olye pou misye ta tanpere l, pou misye ta poze l pou l di, Baby, ou konnen sa m t ap fè yo, m pa t gen kontwòl tèt mwen. Misye se fòs l ap mete. E gon gwo malè k pral rive misye. Tèlman misye pa gen kontwòl tèt li nan lari an, misye pral manke pèdi lavi l. Videyo sa a, li gen yon pakèt leson ladan. Lè w renmen yon moun, se love, afeksyon, tolerans, sajès, pasyans. Pa gen moun ki pou ou, pa gen moun ki gen moun. Se jan w pral sèvi a moun nan ki pral fè moun nan ret pou ou, ou menm ki pral fè ou ret pou moun nan. E lòt patnè a, misye te ret kote l ye a. E jan n ap gade an la, misye manke pèdi lavi l. E ti dam nan, ki te sonje tout bèl moman l pase a lòt patnè a, jan misye te trete l byen. Li te kite misye atè a e li kouri retounen jwenn patnè a. E m ap tou di nou sa mezanmi, lè nou renmen yon moun, se pa maltrete pou n maltrete l. Se love avèk atansyon e kominikasyon. Lanmou se tolerans, se defo pa m nan ak defo pa w la ki kole ansanm epi pou nou ini nou, pou nou fè yon sèl bagay. Videyo sa, m konseye nou pataje l, abòne ak chanèl lan pou nou ka jwenn lòt videyo ankò. E nou pwomèt nou, n ap pot plis bèl videyo pou ou, pi bèl egzanp.